What up, what up, what up, world? It's your boy Chris, Mr. Nature Boy, Mr. Franchise, back at ya. Definitely want to wish everybody a Merry Christmas, Happy New Year, Happy Kwanzaa, Happy Hanukkah, all that good stuff. And definitely want to thank all our supporters, all our fans out there that have been tuning in for the longest, have been in the ride with us, you know. It's been a long journey, but, you know, we getting there. The album coming out soon. And God bless. Be safe. Just want to let all our fans out there in the world that supporting News, thank you so much. Merry Christmas, Happy New Year, Happy Kwanzaa, all that good stuff. Just letting y'all guys know that we in the works, getting stuff done. Albums coming out soon. Continue supporting us. Thank you. God bless. N ap salye tout fanatik yo, non mwen se Select, aka Konpa King, News, ou konnen se konsa nou fè l. Nou vle di tout fanatik News yo, Merry Christmas, Happy New Year, epi n ap di tout fanatik yo rete branche, album la ap vini soon, epi ou konnen konsa nou fè l. News, mete nou sou sa toutan, rete branche wi, News. Bonsoir les États-Unis, bonsoir le monde. Ben, ici c'est News Drummer. Nou la, nou vin di nou Merry Christmas. On vous souhaite une joyeuse fête, joyeux Noël, bonne année et tout. So, là, je suis venu pour vous saluer, pour vous dire qu'attention, il y a de bonnes choses qui se préparent pour la fin d'année, pour la nouvelle année aussi. Et que de rester à l'écoute et que les bonnes choses risquent d'arriver très, très, très rapidement. Et puis, on vous aime beaucoup. More, more love. Et puis, ensemble, ensemble, jazz serré collé.